Gen anpil moun ki pa genyen sa yo vle nan lavi a. Se pa paske yo pa eseye, men se paske yo eseye twòp bagay yon sèl kou. E se paske tou yo vle rezilta imedya ki fè ke anpil moun echwe. Anpil moun echwe, se pa paske yo parese, men se paske yo vle reyalize twòp bagay yon sèl kou. Siksè, ou bati sa etap pa etap. Ou ka echwe nan yon segond, men siksè li pran tan pou bati siksè. Men moun ou gen enpresyon ki reyisi d'un coup, moun sa yo te gen yon pakèt tan y ap travay an background, petèt ou pa t rann ou kont ke yo ap travay. Se tankou Usain Bolt. Usain Bolt kapab genyen yon kous nan mwens ke yon minit. Ou di, woy, misye fè plizyè milyon dola nan mwens ke yon minit. Men se sa w wè. Men sa w pa konnen an, se ke Bolt t ap antrene pou kous sa pandan 5, 10, 15 an l ap antrene pou yon minit. Men ou menm, si w fokis sou yon minit, w ap di ke li reyisi nan yon minit. Men si w fokis sou konbyen tan training li fè, w ap di li fè 5, 10 an, 15 an, l ap prepare l pou yon minit. Se konsa sa ye nan lavi an. Siksè ou bezwen an, l ap mande w travay. Siksè ou bezwen an, l ap mande training. Siksè ou bezwen an, l ap mande preparasyon. Donk, fòk ou pa parese, fòk ou prè pou fè travay ki nesesè pou reyisi an. Men, menm si w pa parese, sa pa sifi. Men fò w pasyan. Ou ka pa parese, men ou toujou echwe. Dezyèm faktè la, fòk ou pasyan. Pa paske m rive nan gym nan, m leve tout pwa ki egziste, m pral lakay mwen, m ap tou gwo nèg menm jou an. Non. Fò m leve kantite pwa ki nesesè e fò m fè sa konstamman jiskaske m kòmanse wè rezilta. Donk.